Ayisyen mechan. Nou ka wè kijan yo sakrifye prezidan an. Se yon bagay nèg yo te byen planifye. Yo sakrifye prezidan an, yo pèfore tout kràn li, yo pete zye l. Se yon bagay vrèman ke nèg yo te vrèman, vrèman trè, trè kriyèl. Yo tòtire prezidan an, yo fè tout sa yo fè an. Se prèske menm jan a l'instar de Dessalines. Yo te rache l. Ou depi w prezidan, w ap defann yon enterè ki pa enterè nèg yo, w anpeche nèg yo fè sa yo abitye fè pou toupizi mas lan, enben sò ki rezève pou ou, se kraze w, se rache w, se imilye w, se tòtire w, se sakrifye w. Se sa nèg yo fè la. Yo sakrifye prezidan an. Yo imilye pèp ayisyen an. Pou de nèg, de mèsenè ki antre nan yon peyi, pou sakrifye yon prezidan konsa, kase de ponyèt li, de pye l, yo masakre l, yo sakrifye l, yo imilye l, yo imilye yon nasyon pou de ti enterè mesken. Men, Jovenel te konnen tou, li t ap mouri paske ann Ayiti gen de enterè depi w atake, se pa sèlman enterè yo pou w atake yo non, fò w atake moun yo tou. Si se sèlman enterè yo yo atake, moun y ap manje w. Ò gen nèg ki te di ke èske Jovenel pa konnen peyi a gen mèt? Se sa yo montre Jovenel la, yo montre peyi a gen mèt, depi w atake yo, depi w atake enterè yo, y ap elimine w. Se sa yo te fè Desalin. Desalin t ap defann pou moun ke papa yo te ann Afrik yo, yo elimine Desalin. Kounye a Jovenel ap defann pou kòman se fètil ke 5 ti gwoup moun ki pou kenbe tout enterè peyi a nan men yo, pou tout gwo kontra sa yo, kontra sal sa yo ki nan men yo pou yo fè kòb sal, yo elimine w. E y ap toujou jwenn de tchoul, y ap toujou jwenn de restavèk, y ap toujou jwenn de souflantchou k ap toujou avè yo. Paske se toujou relasyon kolon a esklav yo genyen. Se esklav a talan yo kont esklav chan yo. E se esklav a talan yo k ap sèvi mèt yo ki se tchoul. Depi enterè kolon an atake, li pa fè esklav la lòt bagay, li masakre.